Se chante viktwa n pou n avanse. Nou konn sa n reprezante. Jakmèl an avan. Yo vle gate nou pou yo ka depase nou. Love nan tout love. Nou konn sa n reprezante. Jakmèl an avan. An nou relanse panse, chante viktwa n pou n avanse. Nou konn sa n reprezante, Jakmèl an avan. Yo vle gate nou pou yo ka depase nou. Love nan tout love. Nou konn sa n reprezante, Jakmèl an avan. An nou relanse panse, chante viktwa n pou n avanse. Nou konn sa n reprezante, Jakmèl an avan. Yo vle gate nou pou yo ka depase nou. Love nan tout love. Nou konn sa n reprezante, Jakmèl an avan. An nou relanse panse, chante viktwa n pou n avanse. Nou konn sa n reprezante, Jakmèl an avan. Yo vle gate nou pou yo ka depase nou. Love nan tout love. Nou konn sa n reprezante, Jakmèl an avan. An nou relanse panse, chante viktwa n pou n avanse. Nou konn sa n reprezante, Jakmèl an avan. Yo vle gate nou pou yo ka depase nou. Love nan tout love. Nou konn sa n reprezante, Jakmèl an avan. An nou relanse panse, chante viktwa n pou n avanse. Nou konn sa n reprezante, Jakmèl an avan. Yo vle gate nou pou yo ka depase nou. Love nan tout love. Nou konn sa n reprezante, Jakmèl an avan. An nou relanse panse, chante viktwa n pou n avanse. Nou konn sa n reprezante, Jakmèl an avan. Yo vle gate nou pou yo ka depase nou. Love nan tout love. Nou konn sa n reprezante. Efektivman, tankou jan nou te anonse li, nou egzakteman nan rue du Commerce. E ri sa ki genyen yon otèl ki rele Otèl Florita. Otèl Florita ki nan rue du Commerce. Mezon sa, li la depi 1888. Enben, jodi a, Ivy Media, nan kad emisyon Jakmèl an avan, N a pral fè ou dekouvri tout sa ki anndan otèl Florita e nou genyen avèk nou manadjè otèl la ki se Jean Rude Senatus, youn nan moun ki la nan otèl sa lontan, ki genyen yon pakèt eksperyans, ki konnen tout ti istwa anndan otèl la. N ap envite w, ann nou antre anndan otèl la pou n al gade kisa ki genyen anndan otèl la. Ann ale. Nou pral rankontre avèk Jean Wood. Jean Wood, kòman sa ye? Kòman nèg ye, anfòm? Eben, nèg anfòm la. N ap gade? N ap gade la, wi. Ok, nou egzakteman nan otèl Florita. Se youn nan responsab otèl la ki ansanm avèk nou, Jean Wood Senatus. An nou ba nou yon ti istwa non. Mezon sa a ki pote non Otèl Florita, li la depi 1888. Ki istwa ou menm ou genyen plis ke konbyen tan depi ou nan otèl sa a oubyen nan mezon sa a? Bon, m abite kay la. Avan se yon kay, yon mezon prive l te ye. Ok. Depi lè m te gen 9 an, e kounye a je vais avoir 53 ans. Èske ou pase tout anfans ou, tout vi w ladan l? Chak ti grenn detay ki genyen isi a, ou konn tout bagay ki yo, sa wi. Yeah. Ok. Byen avan mezon an, mezon an se te pou kiyès ke l te ye? Avan l te vin otèl Florita? E, kay sa se yon kay ki enpòte d'Ewòp. Nou konnen gon lè Jakmèl te pran dife. Ok. Gran komèsan ki te gen kòb yo, yo t ap chache yon jan pou yo pwoteje byen yo. Donk, yo te ap chache yon mwayen, paske tout kay yo te fèt an bwa. Donk, yo te vini chache yon lòt mòd de konstriksyon pou yo fè. Se ke yo te fè yon konstriksyon ki te brik, wòch e fè. Ok. Bwa. Donk, se nan optik sa ke nou te gen gran komèsan ki te nan la rue du commerce, yo te fè enpòte kay sa. Donk, avan te gen, se pou yon bèje te ye ki te rele JB Vital, se ke se moun ki te vini. Bon, la famille Vital. La famille Vital. Donk, apre la famille Vital te fin gen kay sa, te genyen yon ameriken, yon ekriven ameriken, ki te pote gran kontribisyon l nan ar penti ayisyèn nan, ki te rele Selden Rodman, Ok. ki te achte kay sa dans les années 1971. Donk, misye te konn vini chak ivè ann Ayiti, li pase, li vini desanm, l ale an mas. Donk, li pwoteje tèt li de fredi, apre sa l ale. Pandan l vini la, nou te gen galri la, li vann penti. Donk, lontan, Jakmèl te florisan an ar e sitou an komès. Paske te gen yon galri la, nou te konn ap vann anpil, te konn gen anpil etranje te konn antre vin achte nan galri a. Donk, se mwen menm pandan sou tan Rodman dans les années 1983, 1982, 83, m te gen yon frè m ki t ap travay la. M vin abite kay la, ansanm avèk Selden Rodman, nou tout te toujou la. E apre, dan ane 1988, donk mwen rankontre avèk Joe Cross an 82. Ok. Donk Joe Cross retounen an 88 ankò, li vin achte kay sa. Kay sa. Joe Cross se kiyès li ye li menm? Joe Cross se aktyèl pwopriyetè. Aktyèl pwopriyetè. Se yon ameriken? Yon ameriken li ye. Ok. Donk, pou jiskaprezan, mwen te toujou nan kay la kòm timoun, wè glo 9 an, mwen fin fè tout lekòl klasik mwen la. An apre, lè m te antre Pòtoprens pou m al nan inivèsite, men ou konnen nèg Jakmèl nou pa rete Pòtoprens, chak vandredi nou Chak vandredi ou vini. Nou vini. Lè m vin la, se antre nan kay la, ouvè li, dòmi pou kont mwen nan fè nwa, osinon si ou konnen pa t gen epòk 90 yo, Wi. pa t gen kouran, ou kab antre la, ou kouche. E m konn parèt la vè 10 è di swa, 11 è di swa, lè vandredi swa. An apre m di Djo, donk, se yon gaspiyay, ann gade pou n wè sa nou kapab fè ladan li. M di l kon, ann fè yon ti otèl, malgre ke mwen m pa t gen anyen nan, m pa t gen okenn eksperyans nan otelri. Ok. Donk nou koumanse fè, nou te koumanse fè otèl la avèk twa chanm. Nou fè, nou konstwi kat, senk, men ou konnen kay la te la, nou jis transfòme kay la, Wi. san ke nou pa deranje anyen nan estrikti kay la. Paske nou te vle, nou vle kite l jan l ye a, otantik jan l ye a. Donk se konsa la a te yon depo, nou vin achte sa apre. Talè w ap wè premye batiman. Egzak. Donk la a nou vin achte sa apre ki te yon depo, nou fin fè bar la ladan li. E nou gen akote a ki te pou lafanmi Volèl. Donk nou achte l ankò, nou fè. Ok. An nou, jan m ta renmen petèt ke pou moun yo k ap gade nou la egzakteman sou paj Facebook nou, se yon vizit, men Gen anpil mèb ki la, se de mèb ansyen. Nan sa m li, se mèb ki te pou yon gran dansez amerikèn ki te ap viv Matisan, yon bagay konsa. E m ta renmen nou gade ansanm diferan mèb yo, di men kote yo sòti, men kote, diferan pyès ki la, ba nou ti istwa sou yo. Ann ale. Kòm ou pale de mèb la, nou gen mèb sa Ann ale. ki la. Se te, nou achte li de l'habitation Leclerc à Martissant. Mèb sa. Wè. Se ki sa li ye egzakteman? Donk se te yon bwat a lèt pou otèl la alepòk. Men li gen tout non, anpil non gwo moun trè koni Ozetazini. Pa egzanp, li gen Richard Thompson ki la, li gen Henry Ford, li gen Thomas Ford, Harold Chic, Jerry Love. Donk gen yon pakèt non moun ki te trè koni otrefwa, ki te konn vini ann Ayiti, lè, tankou m di w, lè Ayiti te pwospè. Te pwospè. Donk yo te konn vini, vin vizite Ayiti. Donk sa yo te bwat a lèt yo pou yo te konn mete afè. Te gade. E ann kontinye vizit la. Ann gade lòt mèb ki genyen oubyen lòt pyès ki genyen anndan. Pou byen di w, mwen, nou chache tout sa ki adapte a antikite plas la, nou mete yo ladan yo. Pa egzanp, nou gen de mèb nou achte tou, men nou fè l adapte avèk plas la. Egzakteman. Pa egzanp, nou genyen, nou kapab wè, nou gen ank sa. Ann ale. Tout sa yo, se pou moun ki pran yo, se feray ke yo ta pral jete. Jete. Nou menm nou rekipere yo an pansan ke yo kapab itil. Pa egzanp, gen anpil timoun. Sa se yon ank bato. Wi, se yon ank bato. Gen anpil timoun ki pa konnen valè ank la, oswa moun ki pral jete l la pa konnen valè li, yo ta pral jete li. Donk, ou kapab wè nou gen yon pakèt ti pyès, kòm nou gen ti balans. Wi, sa se yon balans. Pafwa nou jwenn yo pral jete yo. Nou menm menm nou pran yo, nou achte yo, nou mete yo nan otèl la. Kòmsi nou vle, e kòmsi n ap konstwi yon ti mize pou anpil moun ki pa t konnen Jakmèl, gen de pyès ke yo pa t konnen. Pa egzanp, kisa sa ye? Paske mwen m toujou vin la, m pa janm konnen sa avèk sa, kisa yo ye, kisa yo reprezante. Pa egzanp, sa se yon ponp a esans ke yo te konn itilize lontan. Lontan. Se ke li te manyèl. Ok. Yo ponpe esans la a la men, epi tou, ou kab gade la, se galonaj yo te konn note la. Note. Note la yo konsa, epi tou, moun nan ponpe l a la men, isi a la, kòm ou kapab wè. La, yon moun ap ponpe sa. Men yo okside kounye a. Wi. Donk, se ponp a esans. Se bon, se ponp Texaco. Si w al gade yo kounye a la sou entènèt, yo. Ok. Ce sont des valeurs que, men se tout bagay moun yo pral jete. Wi, yo pral jete, epi nou menm nou rekipere yo. Rekipere yo. Egzak. Sa se yon konfrefò? Wi, se yon konfrefò trè ansyen. Ki, m kwè sa gen plis ke santenè. Donk, nou, e, ou sonje otrefwa, nou te konn genyen, lè komisarya t ap kominike avèk moun Kòtdefè. Donk, yo te konn itilize sa, sa e kòman, se san fil yo te konn itilize pou vire l, vire l pou yon bagay pou di alo, alo. Ou di alo, alo, ok. Sa e premye sistèm telefòn. Telefòn, ki te konn kominike ant, Mezon Bouka te gen la, komisarya te gen li, yo kominike avèk Ansapit, Kòtdefè, Benè, tout bagay. Sa se. Donk, sa se yon òlòj? Sa yon òlòj. Yon ansyen òlòj. Yon ansyen òlòj. Li pa bon, men nou jis. Non, li la. Men timoun kounye a ki fèk vini la p ap konnen si te gen yon òlòj kounye a, paske menm mont yo prèske pa itilize ankò. Pa itilize ankò. Ok, n ap kontinye vizit la. An nou al gade ki lòt espas oubyen ki lòt kote nan otèl la. Petèt moun yo bezwen konnen, bezwen gade. E nou ka fè yo gade. Ok. An nou gade. Pa egzanp, la nou gen yon lòt, ankò yon lòt ponp a esans. Sa se yon lòt ponp a esans ki petèt pa menm fèt menm jan ak lòt la. Li pa fèt menm jan ak sa. Ok, an nou rive pi pre pou nou gade. Se yon lòt jenerasyon. Sa, lòt la se te Texaco, sa petèt Texaco li ye toujou Texaco. Se Texaco, men se yon lòt jenerasyon, li kapab pli modèn ke lòt la. Ok. Ok. N ap kontinye vizit la. N ap kontinye avèk vizit la. Kounye a la, n ap soti nan bar la, nou prale nan mezon prensipal la. Men, avan, la, m toujou renmen poze ti kesyon sa. Sa se, èske se George Washington? Sa se yon pyès. Wi, se yon pyès, se yon tenb. Se yon tenb. Ah, yon tenb, wi. Sa se yon lòt fizi. Sa se yon fizi. Yon ansyen fizi. Ansyen fizi. E sa se yon fizi 17èm syèk, 18èm syèk, nou ka di? Dizon, Oubyen sa se yon bayonèt? Non, se yon 18èm syèk. 18èm syèk. M kwè se ekivalan M1 yo, m pa konnen. Egzak, egzak. Ok. Ann ale. Kounye a n ap antre nan otèl la. Donk se lakou a, nou kenbe l jan jan l te ye a. Jan l te ye a. Malgre ke nou te pèdi yon chanm avèk tranblemanntè a. Ok. Nou gen yon jè dlo la ki fonksyonèl. Li toujou fonksyonèl? Wi, lè l plen dlo, dlo ap tonbe, se kòmsi se yon chit dlo. Ok. Ou di nou, la, nou te gen yon chanm ladan l? Wi, nou te gen yon chanm la ki tonbe avèk tranblemanntè a ke nou poko fè. Ok. Donk, nou gen entansyon refè li. Egzakteman. Macheskalye sa toujou fonksyonèl? Li toujou fonksyonèl. Nou gen macheskalye isi, nou se li, se sèl macheskalye ki nan tout Karayib la. Macheskalye sa? Modèl nan. Modèl sa. Nou gade anndan. Sa nou gen balans yo te konn peze kafe, kafe, vetivè. Paske nan zòn nou ye la, se zòn ki te gen moun yo te konn gen kòmès kafe. Kòmès kafe. Paske nan ri di komès nou ye. Donk nou menm tankou m di nou, nou sovgade tout sa ki ansyen, tout sa nou jwenn, nou poze men la sou li, nou panse ke se yon bagay ki kapab itil jenès la, kapab itil yon moun, kapab ede moun konnen sa k te pase lontan, donk nou fè sovgad. Ann ale. N ap kontinye vizit la, ann nou antre nan lòt yo. Sa a se, èske n kapab di se toujou ansyèn pòt yo? Ansyèn pòt yo. Ansyèn pòt ke m konnen ki te gen. Tout santenè. Lontan petèt nou pa wè pèsyèn sa yo, jan de pèsyèn sa yo Jakmèl. Wè. Pa genyen yo anpil kote non. Pèsyèn sa yo. Se ke moun yo te konn fè kay, yo kite, bon, kounye a, pèsyèn sa yo ranplase pa vit, moun yo Wi. Sa a se yon bèl mach eskalye. Se yon eskalye ki, se m kwè se sèl ki gen nan Karayib la, jan l fèt la. An nou fè yon zoom sou eskalye a. Pa gen lòt ankò. Mach eskalye sa, l fèt kòman? Ki jan l fè? Se an font. An font. E li reziste a tranblemanntè la, malgre kay la te sekwe tou. Li reziste a li menm. Se ke mach eskalye sa, li la lontan. Li la lontan, ansanm avèk kay la. Ansanm ak kay la. Orijinal. Ok. Enben, ann moute. Donk, n ap moute nan premye etaj anlè. Nou, n ap di moun yo, nou nan Otèl Florita. Mezon sa ki la depi 1888. Nou ap fè yon vizit nan kad Jakmèl an avan, emisyon Jakmèl an avan ke n ap reyalize. E se yon patrimwàn deklare pa l'UNESCO, espas ke nou ye la. E se sa k fè Jakmèl an avan, nou ap fè gwo zoom sou tout bèl bagay ki genyen Jakmèl. N ap kontinye, nou nan espas kounye a la, toujou nan kay la. Kounye a nou pral wè chanm yo. Chanm yo yon fason espesyal, se tout inik. Se ke nou gen youn diferan de lòt. Sa se chanm. Sa se chanm, la se te salon kay la. Te gen de chanm sa yo ki te fè salon, gen yon chanm lòt bò ankò. Bon, nou separe lè nou bezwen fè otèl, men avan se te yon gwo hal. Se te yon gwo hal. Ki te gen ladann pou salon. Donk se ti modifikasyon sa nou fè, malgre nou konnen sa p ap twò deranje, men. Non, wi, egzakteman. Donk ton nan balkon sa gen yon bèl panorama vil la ou kab gade. Chanm sa, si yon moun vin avèk yon pitit li, wi, li kapab. Li ka dòmi la, epi pitit la dòmi la. Donk, de chanm sa yo, ou kab gade gen yon bèl panorama la, ou gade tout vil la devan la. Donk, se yon mwayen, si w vini nan chanm sa, se yon bote tou natirèl. W ap gade tout bèl bagay sa yo. Ou dekouvri la rue du commerce, ki aktyèlman yon ri pyetòn. Ok. Yon etranje ki ap rantre Jakmèl, poukisa l dwe desann nan otèl sa a? Bon, otèl Florida se yon otèl ki chaje cham. Gen anpil etranje k ap chache cham sa a. Donk, cham sa nou genyen la, nou genyen, se yon bagay inik ke w p ap jwenn li lòt kote, ke w ap jwenn li sèlman nan otèl Florida. Donk, si yon etranje vin la, e kòmsi li vin jwi yon tan ke yo te kite dèyè, yon tan pase, ke l ap viv dans le présent. Donk, se sa k fè otèl Florida, se meyè plas ke yon moun ki vini. E sa k fè nou resevwa anpil ekriven, sineyas. Yo renmen vin la pou yo vin panse liv, fim yo. Liv, fim la. Ok. Gen anpil evènman ki fèt la. Paske m sonje genyen, m pa raple m lè a, gen la Reine d'Espagne ki te vizite e ki te pran chanm la. Wi, nou gen la Reine d'Espagne ki te desann la, e chanm kote l te ye a, li, tranblemanntè kraze li a. Ok. Donk li te vin la. Donk yon pakèt gran, gran VIP ki vin la, Bill Clinton, Tout moun sa yo pase la? Donna Karan, tout pase la. Ok. An nou gade lòt espas ki genyen, paske se chanm yo, an nou moutre moun yo lòt espas ki genyen anndan otèl la. Nou gen lòt chanm ankò la ki trè espasyez. Sa se yon lòt chanm. Yon lòt chanm. Donk sa se inik. Donk, tout li yo an baldaken, moustikè konsa. M ta pral poze w kesyon sa paske m wè pifò li yo, yo gen moustikè sou yo. Pou ki rezon? Bon, nou pa mete klimatizè nan otèl la, jis pou nou pa deranje estrikti la, paske sa pral mande nou platre li. E nou pral pèdi, fò nou fè fo plafon mete, nou pa mete. Men nou konnen pafwa gen de ti moustik pou kliyan yo, sa pa gen pwoblèm, nou mete moustikè sou tout kabann. Ok. Dakò. Ou te di nou gen yon espas lontan, bon m pa konn si l toujou la, ki te, lè yon moun vini, te gen yon boutik, moun nan ka achte tablo, eksetera. Wi, nou te gen yon galri anba, men kounye a li jis yon, nou fè l fè sal de konferans. Sa k fè nou kanpe galri a, paske. Bon, pa gen kliyan kounye a tou, pa gen yon motivasyon kòmsi pou achte tablo mete. Ok. Pa gen kliyan, pa gen etranje k ap achte. Otèl la gen konbyen chanm, Jean? Nou gen 11 chanm pou le moman. 11 chanm. Pou le moman. Men nou konte fè plis, men n ap tann sitiyasyon an evolye pou nou wè si èske bezwen an ap nesesè pou nou ta fè. Jan sitiyasyon peyi a ye la, Jean, anpil etranje pa ka antre, anpil menm kliyan lokal yo pa antre, èske li pa deranje nou menm ki nan sektè sa a? Donk, sektè touris la se yon sektè ki an agoni pou le moman. Gen anpil moun, se, nou kapab di se yon ewo yo ye ki fè yo rete nan sikui a. Paske bagay yo vrèman pa bon. Nou gen yon staff a peye, nou gen mentnans a fè tankou otèl Florida. Nou gen konbyen moun, Jean? M gen 13 moun k ap travay. 13 moun k ap travay. Pou le moman. Men pafwa nou oblije kenbe yo, vu ke lòt, malgre ke nou konnen li p ap bon pou nou ekonomikman, men de fon pwòp pa nou, pa egzanp, gen moun ki gen pitit, gen moun ki gen fanmi. Wi, voye moun sa ale, voye moun sa ale, e voye l nan chomaj. Voye l nan chomaj. Ok. N ap kontinye vizit la, ann ale. Pran devan, bòs. Nou toujou nan Otèl Florida, n ap di w mezon sa li la depi 1888. E se yon bèl espas ke Jakmèl genyen pou moun ki ap antre Jakmèl, pou moun ki ap rantre pandan fèt Sen Jak ak Sen Filip la, nou konseye yo desann nan Otèl Florida. Pa egzanp, sa se yon balans. Wi, sa se yon balans. Yon balans moun te konn peze l otrefwa. Ou te gen yon ansyen balans, ansyen balans. Ou lage yon sens la, epi li deklanche, lè w moute sou li. Ok. Fò w peye pou ou pran pwa. Ok. Ann dekouvri lòt espas non, Jean, si gen ki rete toujou. Donk, lakou a trè ristik, nenpòt etranje ki parèt la, se waw, yo renmen li. La nou te gen yon chanm ou te di m ke ki pèdi 12 janvye. Espas sa a. Ok. Men chanm sa a, se te kwizin kay la 1888. Kòm w gade la, kapab gon ti kouvèti nan mi an k monte. Donk te gon ti tòl ki te kouvri eskalye a pou ale nan chanm sa anfas nou la ki te sal a manje. Ok. Dakò. Nou pral devan. Nou al devan, m pa konn si nou pral lòt kote pou nou gade egzakteman lòt espas ki gen. Apa de sa, nou remake genyen anpil, espas la gen anpil tablo. Nou gen anpil tablo nan espas sa ki. Donk, tablo nou, se dekorasyon nou fè. E fò m di w tou, Otèl Florida, nou kapab resevwa, nou kapab lwe plas la tou si moun vle fè kominyon, maryaj, nou gen sal de konferans, si yo vle fè tou. Donk, nou prè pou nou lwe nenpòt moun ki vle. Si gon moun ki ta renmen desann nan otèl la, kijan l kapab fè rezèvasyon? Li kapab, premyèman, li kapab swa rele nou nan telefòn. Nimewo yo se? Se 38 76 76 78, 38 76 76 78, e nou gon lòt nimewo, se 37 85 51 54. 37 85 51 54. Si moun nan vle fè rezèvasyon an online tou? Nou kapab, nou gen sit otèl la, moun nan kapab fè rezèvasyon an sou booking.com, Expedia ou sou sit pèsonèl otèl la. Donk se jis tape www.hotelflorida.com, li kapab fè rezèvasyon. E si li kapab ekri nou tou pa email ki se hotelflorida@gmail.com. Jean, se yon plezi pou nou te fè ti vizit sa a e konnen plis de otèl la. Se pral fèt Sen Jak ak Sen Filip. A tout moun k ap gade nou, a tout moun ki vle vin Jakmèl, ak tout moun k ap vin Jakmèl, k ap desann nan otèl Florida, kisa w ap di yo? Bon, yo mèt vini, nou prè, n ap akeyi yo ak bra ouvè, y ap jwenn tout sa yo vle. Donk, otèl Florida welcome tout moun. Mèsi anpil, Jean. Mèsi a vous. Anfòm. Nou te gen ansanm avèk nou Jean Rude Senatus, se li menm ki manadjè otèl Florita, yon mezon ki la depi 1888. Enben, depi lò, li la toujou ap bay bon sèvis, li toujou la ap loje moun. Non pa m se Emerson Vilbrun, n ap kwaze yon lòt fwa pou yon lòt vizit, yon lòt espas. Nou ap kwaze trè byento, Jakmèl an avan.